Konnen men m fè lapè, paske si m pa t fè lapè, m pa t ap ka kanpe devan w la la, m pa t ap ka bay sa nan men m, m ap bwè epi m ap fimen. Avèk sa, se paske Jezi renmen m, mwen gen Jezi pa m nan deja, mwen menm. Ou menm, pa siye sou Jezi pa w la, mwen va siye sou Jezi pa m nan. Ok, pa gen yon sèl Jezi. Pa gen de Jezi. Gen yon sèl Jezi, yon sèl Mèt la, ki anwo nan syèl la. Ke m vle kwè, ou kwè nan yon sèl Granmèt. Pa gen de Granmèt, se sèl li menm ki se chemen, lavi e verite, se li menm ke ou dwe asèpte kòm mèt ou. Apati de sa, se li ki bezwen ke ou konnen lapawòl la pou kapab transmèt li avèk yon moun ki pa gen chans pou li koute lapawòl la, paske pawòl la di, se li ki pran latè, sa vle di mwen menm mwen gen dwa e devwa pou m mache preche labòn nouvèl la pou moun ki kwè yo kapab sove. Paske Bondye ban m yon misyon pou m mache chèche tout payen ki pèdi. Mwen deja sove. Ou deja sove? E èske li pa posib pou m kapab priye pou ou? Men, bon, ou menm w ap bare m, donk sa pa. Non, se pa bare m, men pou ki rezon w pa vle m priye pou ou? Se kote m fè w fè dèyè m. Non, se pa kote m fè dèyè w, se sèlman jis la. Kanpe la. Jezi prè pou l retounen. Asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl. Asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl. Pa nèg mwen, yon nèg an nwa, misye pase pa rele m. Enben, m wè misye gade nou, misye gon pwoblèm avè nou. Misye gon pwoblèm avè w. Non, e pa avè m li gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou konn misye gen k ap domine? Misye gen madanm li ki kite l. Kounye a la, pa rapò madanm li kite l la, misye tonbe nan fimen, misye tonbe bwè nan, li tonbe bwè kleren, misye dengdeng. Ou menm, ou ka wè l ap gade w la, ou ka panse l wè w. Monchè, bon. Etimolojikman, l gen dwa pa wè w paske. Yo, san dekoupe pawòl ou. Fanm nan di misye p ap bay kòb. M kwaze ak fanm nan. Fanm nan di misye p ap bay lajan. E tou nòmal fanm nan ap kite l. Kòman bon, on nèg ou p ap ba fanm nan lajan menm. Fanm nan, ou pa. Ok, men. Sa k rete menm? Gen lontan m pa kwaze w. Monchè, nèg ki poze, men sa k rete, men poze. Ki van voye w bò sit la? Monchè, desann m ap desann anba la, ou konnen, fè ti mache men. Sa bon. Ou pa bay lajan, kisa w vle fè pou ou? E pa kite m kite w? Ebyen kounye a misye ap mache, l ap bwè kleren, l ap fimen. Epi kounye a li wè zanmi pa ka rele, e kòm se zanmi w misye te ye, misye pa t zanmi m. Te zanmi nou tout la fwa, paske lè nan lè Wilson te kwaze l sou ti plas la, l t ap fimen, l t ap, nou tout te enkyè, menm si ou, mwen menm te plis asantye de sa, ou menm ou pa t twò enterese. So se, mwen m konnen m pa renmen kyè pou, m pa renmen kyè pou moun. M pa renmen kyè pou moun. Non, men sa k pase, fò nou chèche rejwenn misye. W ap chèche jwenn misye oubyen nou? Nou Rafa, paske se zanmi nou. Yo, w ap chèche jwenn li men mwen m pa ladan frè m. W ap fè jènjan, paske w pa pase nan zòn nan fasil. Ou konnen nèg ki jènjan yo, w ap tcheke. Bon sa, ou konnen, fò n fè ti mache tou. Ok, ok. Apre sa, sa k pase menm? Sa poze. A pandan de se tan, e. Ou pa ladan? Non, monchè. Rafa, nou pa ka fè l konsa non. Ah, paske nèg la toujou ban nou. Si w ap chèche jwenn misye, ou mèt ale, mwen m ale fò. Nèg la toujou ban nou baz, men nou toujou ansanm ak nèg la. Nèg la pase la, li wè nou, li pa salye nou. Kounye a ou pral chèche wè. Ah men. Nèg la e bwè fin bwè Rafa, nèg la ap bwè fimen men. Nèg la gen dwa sou l pa wè w men. Nan Jezi gen yon san sitou, li chase tristès nou, e li tankou yon gerizon, pa gen yon pi gran jwa, pa gen yon pi gran jwa, nan li se kou yon gerizon. Pa gen yon pi gran. Se m pa konprann tanperaman Rafa menm non. Sa k pase misye la mesye? Ou kwè se fanm nan fin pran tèt misye konsa menm? Yon fanm kite w vin chèche yon lòt fanm e jèn jan w ye baz. Ou ka kite yon fanm ap dengdenn ou, ou pa t konn bwè kleren, ou bwè kleren, ou fimen, ou fè tout vye zak sot pa bon menm. Kèt nan. Fò m ta chèche jwenn misye, men. Alfa kraze baz sou mwen wi mesye. Alfa pa, vrèman pa enterese de misye. M pa konnen. Fò m chèche jwenn misye, men. Ou pa wè lòt jwè a, e Bòs, ti bòs. Monchè, oh, pandan se te di sa, se desann m ap desann anba la, m wè si m wè misye wi. Chè, tèt misye pati nèt wi menn. Ah, kòman sa? Oh, misye ap pale, tout kote ou wè misye ap pale pou kò l tankou yon moun ki varye, ap fimen, ap bwè. M pa ka konprann misye. M pa ta panse si se fi a ki ta pou kite misye, ki ta mete l nan pozisyon sa, yon fi ki tou, pa egzanp, valè fi ki gen pou yon fi. Bon frè m, Bondye beni w, kòman w ye frè mwen? Ou anfòm? Ki bò misye ap bwè la menm? Oh, anlè a m soti epi m pase m wè misye ap bwè, ap fimen, bon sans misye pa sou li. M di kèt sa k ap pase misye, on fi kite w pou nan move eta sa? Chaje men. Pa gen pwoblèm fi nan mond la, on fi kite w pou on fi, on lòt fi kite w pou on fi. Sa nèg la pa ka fè a? E fò m ta ale la m al bwè a misye men paske ou di ou wè nèg la ap bwè. Oh, piga w fè. M espere tout bagay anfòm pou ou. An pasan, non mwen se Benben, mwen se yon evanjelis, m ap evanjelize nan zòn nan, men ou se premye moun ke m rankontre nan zòn nan, e m pa konn si sa pwoblèm pou m te kapab pataje kèlke ti mo ansanm avèk ou. Se pa nou ki tande w. Bon, pou m kapab anonse w bòn nouvèl la, pou m di w Jezi prèske vini, nou ta swete ke ou fè lapè avèk Jezi pou dènye jou a, pou pa regrèt, paske moun ki pa fè lapè avèk Jezikri yo gen anpil rekonpans ke ki yo kapab benefisye, ki kapab rete yo fè mal. E se rezon sa ki mete nou nan lari a pou nou mache pataje bòn nouvèl la avèk seli ki kwè ki sera sove, ki kapab eritye wayòm syèl la, paske objektif nou se pataje levanjil atravè lemond antye pou o dènye jou a ou kapab eritye wayòm syèl la. M espere ke ou fè lapè avèk Jezi deja, ke m pa konnen si sa ap deranje w pou w kapab reponn mwen. Konnen men m fè lapè paske si m pa t fè lapè m pa t ap ka kanpe devan w la la, m pa t ap ka bay sa nan men m m ap bwè epi m ap fimen. Avèk sa se paske Jezi renmen m, mwen gen Jezi pa m nan deja mwen menm. Ou menm pa siye sou Jezi pa w la, mwen va siye sou Jezi pa m nan. Ok, pa. Menm jan a misye non, ou konnen patnè w m ye, zanmi m ye, ou konprann? Kòm di, nan lavi a men, kèlkeswa jan w wè, fason w wè moun nan, ou pa ka remoute moral li nenpòt kijan. Sa vle di ou mete l nan pozisyon l pou remoute moral li. Se pa pandan ke l ap bwè epi m pral inyore l epi m ap fè kòmsi m di nèg la. Non, men gon mezi. Alkòl la pwoteje sante w, li pwoteje kò a, men gon mezi. M konprann. Men ou di madanm nèg la kite l tout bagay, nèg la ap pale pou kò l bagay. Si tout fwa ou wè l ap bwè, ou jis rete nan inyorans oswa w ap di nèg la pou l pa bwè. Ou konnen sa pa nòmal. Kòmsi ou ka mete w nan menm pozisyon a nèg la, w ap ede nèg la bwè epi lè fini w ap pale avè l, w ap fè l konnen lavi a se lavi a menn. Lavi a pa fini, lavi a yon moun ka kite w, ou ka rekòmanse yon lòt vi. Men imedyatman ke w ap enkrimine moun nan, e pa menm bagay. Bon, kòm ou se patnè m, ou konnen se yon nèg ki renmen bay bon konsèy, pale a misye. Epi tou, pale a misye pou l ka konprann, e pa lavi a k fini. Pou l toujou pwoteje sante l. Pa gen pwoblèm non zanmi pa m. Dakò. Gen yon sèl Jezi, yon sèl Mèt la, ki anwo nan syèl la, ke m vle kwè, ou kwè nan yon sèl Granmèt, pa gen de Granmèt, se sèl li menm ki se chemen, lavi e verite, se li menm ke ou dwe asèpte kòm Mèt ou. Apati de sa, pou nou plis deven ke pou nou konnen lapawòl la, nou kapab fè chimen avèk yon moun ki pa janm konnen. Men kote nan lapawòl la paske pawòl la di si mwen pran konsiderasyon sa vle di mwen menm mwen gen dwa e devwa pou m mache preche labòn nouvèl la pou moun sou tè yo kapab sove. Paske Bondye ban m yon misyon pou m mache chèche tout moun ki pèdi nan peche. Deja sove. E li pa pran pou m kapab priye pou ou. Men bon, men w pa renmn, donk sa Mwen pa renmn, men. M pa bezwen priye kounye a. Pou ki rezon w pa bezwen priye? Tout kote m pase. Non, se pa tout kote m kenbe w, se sèlman jis la. Kote w vle m? Oh! Kanpe la. Jezi prè pou l retounen. M gen Jezi deja mwen menm. Asèpte Jezi kòm Sovè pèsonèl. M gen Jezi deja, m gen Jezi deja. Asèpte Jezi.